Ayisyen mèsi pou mwen tande. Di Leta ayisyen mèsi anpil, anpil, anpil. Di yo mèsi pou mwen. M oblije gen 3 kay pou m pèdi tou lè 3. Pèdi kay Dèlma 30 a tout komès mwen. M pèdi kay Dèlma 24. Dèlma 3 yo pase trelè sou kay mwen. Di Leta ayisyen mèsi. Mèsi! Di Leta ayisyen mèsi anpil pou mwen. Kounye a pou m desann lakay mwen, Dèlma 3 m pa wè kote pou m pase. M antre anndan la, m pa wè kote pou m antre. M pral desann Dèlma 24, m pa wè kote pou m pase. Nou pa bezwen di anyen ankò. Leta ayisyen, di yo mèsi! Mèsi! Yo bay frè m 3 bal. Yon sèl frè m genyen. Yo bay frè m nan 3 bal. Yo touye frè m nan. Ale sa fè 1 an depi yo touye frè m nan. 1 an bagay yo pase men m resi desann la. M pa wè kote pou m pase. Sèlman Leta ayisyen. Kote w te rete? Kote w te rete? Dèlma 30 m te rete. Bon men kote m te rete a m ap pote. Kòman w jwenn kay ou? Kòman w jwenn kay la? Bon m pa ka antre. M pa ka antre, m pè antre. M wè moun ap ranmase tchanpan mwen, m pa t gen tchanpan mwen menm. Konbyen kay ou te gen manman? M te gen 4 kay. Kwadèboukè yo vòlè kay mwen. E, eritye vòlè kay mwen, yon kay. Mwen gen 6 santyèm tè. M fè sòl mwen. M fin achte kay mwen. Byen Dèlma 24 la e byen manman m. Byen Dèlma 3 e byen papa m. Sa e bay m vin fèmen pou m fè komès. M pèdi tout. M pèdi tout. M gen 2 pitit yo pa konn anyen de mwen. Yo pa konn kòman m ap viv. Se kote m pase m ap pran ti bannann, y ap fè m kado ti bannann, y ap fè m kado ti bagay pou m viv. Legliz k ap ede m, avèk bon Ayisyen k ap ede m. Moun nan misyonè k ranmase m lakay li lè m sot nan kan, madanm nan ranmase m, m pa gen pesonn. Kounye a kiyès pou m adrese? A kiyès pou m adrese? M pral gade Dèlma 3 kounye a. Pou m gade pou m wè si m jwenn bòn tè a. Dèlma 24 bòn tè a la. Pèdi tout ansanm. Angon he. Yo di m o, m ap gen bagay ankò. Jezi ap ban mwen. Jezi ap sesi, Jezi ap sela. Men a 64 an, kisa m pral fè ankò? Ki byen m pral fè a 64 an mezanmi? Kounye a m nan lari a la, m pa menm ka mache al Dèlma 3 fò m ale. M te di m pral Dèlma.